Mwen konnen gen anpil nan nou ki ta renmen kreye yon konpani, men nou pa konnen ki estrikti, ki fòm nou dwe bay konpani an, an fonksyon de objektif ke nou gen avèk li. Jodi a, m pral pale nou de 7 tip de estrikti ke w kab bay yon konpani nan moman ke w ap kreye li, epi ba nou kèk avantaj e enkonvenyan yo chak genyen ladan yo. Premye kategori a se sole proprietorship. Se lè ke w kreye yon antrepriz nan non pèsonèl ou. Li trè fasil pou w kreye e se ou menm ki kontwole tout bagay. Menm jan pou fè taks ou tou, se yon sistèm ki byen fasil. Sepandan, si pou yon rezon ou pou yon lòt kliyan w ta rele w lajistis, yo gen dwa pouswiv ou e arive menm sezi byen pèsonèl ou pou dedomaje moun sa. Si ou ta tonbe ou mouri, biznis la tou mouri ansanm avèk ou. Dezyèm kategori an se partnership. Se lè 2, 3, 4 moun mete ansanm ekspètiz yo avèk resous ke yo genyen pou yo kapab kreye yon biznis. Li trè fasil pou w kreye sur le plan administratif e sistèm taks la trè senp. Toutfwa, menm jan a premye kategori an, lajistis gen dwa pouswiv patnè yo e sezi byen pèsonèl yo pou dedomaje yon moun ke yo ta fè tò. E li ase souvan gen konfli paske tout desizyon dwe pase pa tout patnè yo. E pou fini, patnè yo dwe aranje yo pou yo vann biznis la avan yo tout yo ta mouri. Twazyèm kategori an se LLC. Li menm, li gen Limited Personal Liability. Yo pa ka manyen byen pèsonèl ou pou dedomaje tò ke ou fè pandan w ap egzèse aktivite ou nan biznis la. Li fleksib ki fason ou vle peye taks nan biznis la, paske ou kapab striktire li tankou yon S corp. Sepandan, demach administratif pou kreye la yon ti kras pi konplike paske li gen plizyè etap. Li varye tou de yon state, de yon eta a on lòt. Si ou ta renmen konnen kat lòt fòm, kat lòt estrikti ou ka bay konpani yo, al swiv nou sou Facebook, TikTok, Instagram, epi w ap resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon videyo. Mèsi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.